Kerry! Bon, afè tout moun gen kle pa yo sa, tout moun gen kle pa yo sa. E lè m leve m soti m al travay, limena sa, swa l ap dòmi oubyen li leve. L al mache frite lakay vwazinay yo poutèt s on relasyon tou, tonnè boule m, relasyon sa. Ok. Tankou m tèk, men menm kle kay la. M gen pa ta fout ouvè pòt la. Sa fè bagay sa mwen m pa pran sa nan men nou non. Antouka, se tout sa la. E avan ke m ta rele, ban m wè si pa gen yon bagay. Bondye papa. Lè w wè ou sot nan travay konsa, ou jwenn yon ti manje konsa. Bagay yo gen yon ti jan dwòl. Chéri! Wi, sa w gen? Bagay yo konn byen dwòl nan peyi a. Ay fin bwè ji, fin manje farin li plen, kouche wonfle pete, e sa yo vo nan tèt mwen yo. Chéri! Tèlman mwen fèm estomak mwen la, jeneralman bagay ki te ekri. Wi men map vini. Wi bebe m pale w silvouplè. Men mwen sa genyen. E bonswa bebe, e dat m rantre andan man map rele w. Ou pa janm ka parèt deyò a poutèt bon si m pat gen kle kay la nan menm kòman m tap fè pou m rantre? Bon, e ji sa w gen nan menw lan menm avan w pale? E ji sa w gen nan menw kiyès ki ba w l? Ou annik rantre, ou tonbe be, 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 ou annik rantre ou pran manje w manje ji w bwè. Be banm di w, depi maten map travay si w son fanm ki gen konsyans nan kay la, annik m te rele w ou te ka gentan kouri ouvè pòt la Pou te banm ti sa wap ban mwen an. Pou kiyès map travay nan kay la? Evre èske ou konn kisa m tap fè mwen menm? Ale ou tap chat avèk nèg ou. Paske mesaj la enpòtan pou mwen sak genyen? Kounye an mesaj enpòtan pou ou pa enpòtan pou mwen? Ou enpòtan men wap tann mwen, m di w map vini ou gentan pran manje w manje, ou tèlman grangou ou pa ka tann? Sa pou m, enben on nèg ki te ba w kòb ji sa nan kay la, jete oubyen? Ou pa janm konnen. Pa janm, men sak fè m ka bwè tou se paske m konnen m bay kòb nan kay la. Epi apre de jodi bagay sa ou fè bouch ou di a pe gò repete. Tann mwen ba ou l. Pe gò repete. Nan vin sot travay tann mwen ba w manje pou manje. Pa kwè m kwè Bondye anlè nan syèl la tout tan m vini depi m wè w la ou pa ouvè pòt la sa m jwenn la m ap manje paske se li menm ki vi m. W ap manje yon move bagay sou tab la epi. Ah m ap manje yon move bagay sou tab la? Wi w ap manje yon move bagay sou tab la paske gason depi w vin sot travay premye sa w fè. Ou pran dlo lave men w benyen avan. Sa pa konsène w cheri. Sa pa konsène w. An, kolera ka pran m bon menm si ke m te jwenn yon bagay men m te sal. Tan pou m mouri m pito manje l wi. Gen lè w pa konn sa. Tankou sa w ye la, gade yon moun mesye. Ou vle nan ji a? Depi w annik rete bebe, m pa vle. M pa vle. Antouka cheri dakò mèsi wi se rele m te rele w m konn si w te andan. Apre sa kounya la m te ka menm fout chavi. M gon mesaj la, m gon mesaj m ap tann. Wi se sa menm. Se sa. Se sa. Fanm de fanm sa yo menm mesye. Bon sa pou m fè menm. Fè m jwenn yon fanm ki pou pran swen m, ki pou ban m manje nan kay la kòmsadwa. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann m renmen nou e pou nou nap travay alò.